Bonswa, kòman nou ye? Sèl fason w kapab fè kè n kontan ou fè kè n vibre, se lè w pran yon poz ou kite yon like sou videyo sa. Lè sa, ou fè n ankouraje avèk travay ke n ap fè a. Lè sa, n ap toujou kapab vin avèk videyo pou ou, bèl enfòmasyon. Ou menm, Youtubè, Youtubèz ki fèk ap grandi, ou fèk gon chanèl, ou fèk ap grandi, ou gen difikilte nan abòne, nan kèlkeswa, pa bliye vizite chanèl Miguel Jean Baptiste la, li gen anpil bèl enfòmasyon, epi li gen anpil bagay tou, si w gen spam, ou pa konn jan pou retire l, ni nan kòmantè w, ni nan kont Gmail ou, ni nan YouTube Studio, ebyen vizite chanèl Miguel Jean Baptiste la, li gen anpil bèl enfòmasyon. E pa bliye tou, li gen anpil bèl enfòmasyon tou nan YouTube e nan aktyalite entènasyonal. Jounen jodi a, nou vin avèk yon videyo pou ou, videyo ke nou pote, nou vin moutre w kòman pou kapab monetize videyo. Ebyen, pou monetize yon videyo, gen plizyè fason. Plizyè fason ke pou monetize yon videyo, premyeman, w ap kapab fè l nan ni sou telefòn ou, ni sou yon konpintadò. Ebyen, lè w fin fè sou konpintadò la, ebyen, kisa w pral fè? Sa yo rele laptop la oubyen yon konpitè. Ebyen, fòk ou pase pa Chrome pou w kapab mete yon reklam oubyen monetize yon videyo. Ebyen, nou menm nou vin moutre w kòman pou mete plizyè reklam. Pou monetize videyo yo sèlman sou telefòn ou, w ap annik moute sou YouTube Studio, ebyen, etan otomatikman ou moute sou YouTube Studio, ebyen, lè sa a w ap kapab monetize videyo yo. Ebyen, pou mete plizyè reklam osi, w ap fè menm pwosesis ke n ap fè a la, w ap fè sou telefòn ou, men pa bliye, sou telefòn ou, w ap pase pa Chrome, apre w fin moute pa Chrome, epi w ap make youtube.com, otomatikman ou fin make youtube.com, ou pral kwoche sou 3 ti pwen an nan tèt anlè a pou w kapab mete telefòn ou an sou vèsyon odinatè. Apre w fin mete telefòn ou an sou vèsyon odinatè, ebyen lè sa w pral klike sou foto pwofil ou a, lè sa w pral kontinye fè menm pwosesis ke w ap wè m ap fè la ansanm avè w la. Sa vle di ke se jis nou enfòme w, se yon fason pou pa fè twòp travay, nou vle fè tout travay yo ansanm alafwa. Premyeman, pou w kapab mete plizyè reklam sou videyo w yo, ebyen w ap oblije pase pa Chrome pou w kapab mete l. Ebyen, nou envite w swiv ansanm avè nou. Premyeman, nou gen YouTube la la ki tou nan mache nan, ki tou parèt nan ekran e aparèy nou an, ebyen n ap klike sou YouTube la. Paske si nou pa t gen la, esansyèl la fòk nou ta make youtube.com. Ebyen, otomatikman nou fin klike sou YouTube la, ebyen l ap vin ouvè ba nou. E otomatikman l vin ouvè ba nou konsa. Nou prale nan foto pwofil nou la. Nan foto pwofil nou la, n ap klike sou foto pwofil nou an. Ebyen, otomatikman nou fin klike sou foto pwofil nou an, nou prale la kote ki make YouTube Studio. Se menm jan tou si w ap fè l sou telefòn ou. Men, pa bliye, pa bliye, pou w kapab monetize yon videyo pou met plizyè reklam sou yon videyo, fòk videyo sa li menm, fòk li gen plis ke 8 minit. Si videyo a ke mwens ke 8 minit, ou pap ka mete plizyè reklam sou li. Otomatikman, nou pral moutre w sa nou pral fè a, ebyen, se YouTube menm l ap kapab mete reklam pa l la. Apre w fin akwoche ti sa ke ou gen, kaz ou gen pou w akwoche yo, ebyen, se YouTube li menm k ap mete, k ap fè piblikasyon sa pase sou videyo sa otomatikman, dèske ou kapab fin akwoche sa pou akwoche yo. Ebyen, si videyo a gen plis ke 8 minit, ebyen, sa w ap fè ou menm, w ap ajoute reklam, w ap fè reklam pase, si w vle plis reklam pase sou li, si se chak 5 minit, oubyen chak 3, 4 minit, w ap fè reklam ou pase, w ap fè l pase. E sa k fè nou vin avèk titoryèl sa pou ou, pou nou kapab vin moutre w kòman pou w kapab mete plizyè reklam, fè plizyè anons pase sou videyo yo. Ebyen, n ap mande w pou w rete swiv ansanm avè nou. Ebyen, kounye la, otomatikman m gen figi sa ki parèt konsa. Ebyen, kisa m ap fè? Mwen menm, m ap chèche videyo m yo ki anba. Pase pou jwenn yo, m pral chèche kote m gen videyo m yo ki anba. Ebyen la, men l di mwen videyo publicado. Sa vle di ke se videyo ke mwen genyen ki pibliye yo. Ebyen, m jwenn videyo ki pibliye yo. Ebyen, kisa k vin rive pase? La, l ap ban mwen plizyè opsyon. La, l ban mwen ir a video oubyen voir plus. Ebyen, ale nan videyo m yo oubyen pou m wè plis. Ebyen, kisa m prale? M ap oblije moute nan videyo m yo kounye la pou m wè tout videyo ke mwen genyen yo. Paske otomatikman, tout videyo ke ou genyen yo, yo sipoze moute la. Ebyen, men tout videyo m yo moute. Tout videyo m yo moute la. Donk, sa vle di ke, depi se videyo sa ke nou wè yo, sa vle di ke tout videyo sa yo se videyo mwen genyen ki monetize. Depi nou wè nou fin monetize videyo yo, epi n ap wè sin nan, sin monetizasyon an n ap wè l parèt an vè, e sin piblikasyon an n ap wè l parèt an vè. M pral pran yon egzanp ansanm avè w. M pral pran egzanp ansanm avè w, tout videyo sa yo videyo ki monetize deja. M pral pran yon live ansanm avè w, w ap wè kòman l ap moute. Nou wè? Nou wè yon live, men kòman live la moute, sa vle di kwè, li di w, m te mete l prive, men malgre l di w privado, men ou wè l make oculto, paske li make w dezaktive. Ebyen, kounye la, m pral chèche videyo ke m bezwen monetize avè w, paske pou m kapab moutre nou kòman pou n kapab mete plizyè reklamasyon si videyo sa. E pa reklam sou videyo nou. Ebyen, mwen gen videyo sa, pou m te kapab fè l, mwen te jis oblije dezaktive monetizasyon an pou m kapab moutre w li. Ebyen, kisa pou m fè? Pa bliye, lè w pral monetize videyo sa, w ap klike sou sin monetizasyon sa, w ap klike sou li 2 fwa. Otomatikman ou klike sou li 2 fwa, eben, l ap vin ouvè fenèt la ba ou. Eben, otomatikman l vin ouvè fenèt la ba ou, eben, kisa w ap fè? Eben, kisa w ap fè? Ou prale la, nan ti pwen sa la, w ap klike sou ti pwen an. Men nou wè kòman tout kaz yo l ban mwen yo, kòman yo ye. Eben, w ap klike sou ti pwen sa, otomatikman l klike sou ti pwen an, lè sa w prale nan aktive. Sa yo make activada. Otomatikman ou klike sou activada, men kisa w fè? Listo. La, videyo la li menm, li monetize. Ebyen, lè videyo la vin li menm li vin monetize, men pa bliye, mwen menm sak fè, e paske ou wè ti kare pa m yo wè yo koche, se paske mwen te etire, mwen te dekoche, mwen te gentan monetize videyo sa, li vin rete tou koche. Se sèlman m te dezaktive l. Epi, lè ou vin koche yo, kounye sa w ap fè, ou gen pou mache koche sou tout ti kare sa yo ke l ba ou, sa vle di ke se jis pou fè anons ou yo pase. Epi, otomatikman ou fin fè anons ou yo pase, kisa w pral fè? Ou prale nan tèt sa la, kote w wè k make guardar la, lè sa w ap anrejistre l la, lè sa videyo la li monetize. Sa vle di ke reklam ap pase sou li otomatikman. Ebyen, pou kapab mete plizyè reklam nan, kisa w pral fè? Sa vle di ke pou mete plizyè reklam, 4, 5, 6, 7 reklam kòm ou vle an, men pa bliye, lè ou koche Lè ou koche tout ti kare sa yo, se jis ou lè sa w ap kapab genyen 2 reklam pase o kòmansman, 2 reklam pase alafen videyo a. Lè sa, se kòmsi m ta di w se lè w gen yon videyo 3, 4 minit, 5, 6 minit, 7 minit osi. Men depi videyo a nan 8 minit, w ap kapab mete plizyè reklam sou li. Ebyen, pou kapab mete plizyè reklam nan sou li, kisa w pral fè? Ou prale la a, kote yo make Gestionar anuncio. La a, w ap klike sou li nan Gestionar anuncio. Ebyen, otomatikman, ou klike sou Gestionar anuncio. Ebyen, lè sa a, kisa k vin rive pase? Nou wè sa yo? Sa yo se anons ke mwen menm, mwen mete sou videyo m yo. Mwen mete anons sou videyo m yo. Sa se tout anons ke mwen mete. M kwè si ou gade videyo sa a ansanm avè m, Ebyen sa yo se plizyè anons ke mwen mete. Ebyen pou mete anons yo la, si m vle, mwen kapab siprime youn nan anons yo pou kapab wè. Pase pou siprime anons yo, w ap wè kote, m pral moutre w kote w wè yo, se yo moute an fòm yon ti bokit fatra, an fòm lè ke w ap siprime, an fòm ke lè w ap siprime yon mesaj sou WhatsApp. Men kòman l moute. Nou wè kòman yo moute, men ni. Lè sa otomatikman nou fin monetize, mete plizyè reklam pase sou li la. Lè sa, w ap mete plizyè, lè sa l ap moute konsa. Se konsa l ap moute. Ebyen, men tout anons yo mwen genyen yo. Mwen mete 6 reklam mwen genyen sou li. Sa non, 4 reklam sa genyen. Ebyen, sa a se 4 reklam li genyen k moute. Ebyen, kisa k vini pase? Si m ta vle siprime yo, si m ta vle fè yon retrè ansanm avè w, mwen te kapab vle siprime yo, siprime anons yo, m ap klike sou li, epi m ap klike sou li, epi m ale la, men ni, anons yo, tout anons mwen yo siprime. Kounye la la, m pa gen anons ankò sou videyo sa. Ebyen, kounye a pou m mete anons mwen yo sou videyo sa, kisa m pral fè? M ap klike, otomatikman m gen la, ebyen, m prale la nan tèt anlè a. M prale la nan tèt anlè a ankò, pou otomatikman m kite flèch mwen la kote m gen nan la, epi m al nan tèt la la ankò, men ni, nan tèt la la m fè klik, epi la m gon pwen, m te ne gen pwen an la deja, an m te gon lòt, m te gon lòt anons la. Ebyen, ban m siprime youn, ban m kite yon sèl. Ebyen, m kite klik, m fè youn la, ebyen, m ap mete anons, m ap fè anons la pase, de, chak, bon, m mete l 3 minit. M klike sou li la, epi m al anlè a ankò, m ale, mwen fè 2. Lè sa, m gen 2 anons. Epi, m pral la ankò, m ap klike la ankò, e la, lè sa, se jis pou m mache ak flèch la, lè sa, se jis pou m mache avèk flèch la la, kisa k vin rive pase, m vin mete l la, mwen moute la ankò, mwen mete yon lòt anons. Sa vle m gentan gen 3 anons ki pral pase sou videyo m la. Ebyen la, kisa k vin rive pase ankò la, pou m ka ale la ankò, m mache avèk flèch sa nou wè a la, men ni, m soti la, m mache avè li, m klike sou li, m klike sou li. Men ni, m klike sou li, epi m ale la ankò, mwen, sa fè m 4 anons. Epi otomatikman m vin la, m ap mete 6 anons sou li oubyen 5 anons. Epi m vin la ankò, m ap mache avè l la, m klike sou li ankò, m vin la, sa fè m 5 anons, epi m ale nan dènye a la, m met yon dènye anons nan finisman videyo a. Epi otomatikman m fin mete l nan finisman videyo a, m vin la ankò, mwen klike la, videyo a, mwen mete plizyè anons. Ebyen, pou m mete plizyè anons sa, kisa m fè? Èske m fini nan videyo a la? Non, non, m poko fini. Ebyen, kisa m pral fè? M oblije m ale la nan continual, kisa k make kontinye a, ebyen, mwen klike. Otomatikman m kontinye, èske m fini la toujou? Non, m poko fini. Ebyen, kounye a, kisa m pral fè? Mwen prale la nan tèt sa la, kote w wè k make anrejistre oubyen guardar la la, la, epi mwen guardar. Epi lè sa, anons mwen yo aktive, lè sa mwen genyen 6 anons ke mwen pral genyen ki pral pase sur videyo m nan. Ebyen, ou menm zanmi m, si w te santi videyo a te enterese w, pa bliye kite yon like pou nou, pa bliye abòne avèk videyo a, pataje l avèk zanmi w yo. Se te yon plezi pou n te ansanm avè w jounen jodi avèk nouvo videyo sa nou te pote pou ou a. A la pwochèn, n ap retounen avèk bak avèk nou nenpòt videyo. Epi pa bliye n ap di w tou, nenpòt enfòmasyon ke ou ta bezwen konnen ke ou ta genyen, ou pa vle, ou mèt kite l pou nou nan deskripsyon videyo a, nan kòmantè, epi nan revizyon kòmantè nou, epi nou wè sa ke enfòmasyon ke ou bezwen an, n ap kapab vin ansanm avè l pou ou nenpòt kèl moman. Se te yon plezi pou n t avè w zanmi m, a la pwochèn.